Ok? Kote Darline t ap pale de kesyon medam yo, gen de echèl pou franchi oubyen gen de baryè pou franchi nan echèl sa a. Si w se fanm, gen de pak fò w fè, fò w bay. Kit animatè, kit pwomotè, manadjè, menm nèg k ap konekte fil pou djaz, fò w bay. Sinon, gon nivo ou p ap janm atenn. Antanke pawòl de Darline Desca. E mwen menm, lè m te wè Darline fè soti sa, m te di, soti sa pa bon. Wi, Darline te ka toujou fè yon soti konsa, men se lè plizoumwen ou nan retrèt ou, ou pa nan mizik ankò. Gen de bagay ou te ka di, gen de bagay ou te ka devwale, men 1 ou se fi, dezyèmman ou still ap fè mizik, gen de bagay m pa kwè Darline te sipoze pale yo. Paske m pale yon ti bagay, jan Darline pale a la, se kòmsi twa ka fi ki nan HMI sa a, nou wè k ap pran yon nivo, se paske yo bay ladan. Depi m di yo bay ladan, nou konprann sa m vle di. Men si Darline ka pale konsa, se kòmsi li menm li pa bay. Bon, sa ka rive. Ebyen, si ou pa bay, e 2, 3, 4 an de sela, nou konnen tout eksplwa Darline t ap fè. Sa te ka rive pwomotè ap book ou, animatè ap ba w entèvyou, tout moun ou te endekse yo. Men, jodi a la a, lè w fè soti sa a, se kòmsi w ap bat lestomak. Ebyen, moun ki te konn sipòte w, ki pa t gon aryè panse, yo ka di, enben, si Darline ka di sa, kisa Darline panse l ye? Enben, nou pral wè si l pa bay, ki kote l ka rive. M ap di w konprann sa m ap di a. Paske gen de deklarasyon pou fè yo, fò ta fè ti kanpe nan HMI, fò pa nan biznis lan ankò. Paske nou di, gen de chantez la, gen de atis la nou wè k ap book, y ap pale de yo, y ap jwe tout kote, yo nan tout pwogram, se paske gen de bagay yo bay, yo bay ladan ki koz y ap mennen oubyen y ap pale de yo, y ap jwe yo, y ap afiche yo tout kote. Men ou menm, si ou pa ta bay, ou vin fè deklarasyon sa w still nan HMI, men kisa w ye? Yo pral bòykote w. E ou te pale de tout moun yo, animatè, pwomotè, manadjè, pwodousè, tout moun sa yo, enben, w ap bezwen yo. E èske jodi a la n ka pale de yon fan base pou Darline Desca? Menm jan l ye pou Bedjine, menm jan l ye pou Rutshelle Guillaume, e m wè Anie kòmanse ap fè ti zèl li la nan kesyon fan base. Èske n ka di Darline gon fan base? Tankou Darline gen de moun ki se fanatik Darline Desca menm. Gen de moun se fanatik Rutshelle Guillaume yo ye. Gen de moun se fanatik Bedjine yo ye. Èske jodi a la m ka di gen de moun se real fanatik Darline Desca? Mwen menm, m se youn nan fanatik Darline paske m renmen Darline, m renmen atis la. Men konbyen moun konsa ki fanatik Darline Desca? Jodi a la, Darline pa kanpe, Darline still ap fè mizik. M kwè nan 2 oubyen 3 mwa sa yo, Darline gentan soti 2 mizik. 2 bèl mizik, men ou pa tande twòp pale anpil pou mizik Darline yo non. Men w tande pale anpil pou mizik Anie Alerte, ou tande pale anpil pou Foli Renmen Bedjine. Ou tande pale anpil pou albòm Rutshelle la. Menm lè albòm sa, an nou fè yon ti kanpe la. Enben, soti sa Darline fè a, e m te di l tou, e sa k fè lè w se atis, fò w gen yon bon staff. Ou pa ka atis, ou pa gen manadjè. E pa pou Petwal mwen di non, de moun ki ka pran desizyon pou ou. Ou panse si Darline te gen yon bon staff, soti sa l te fè l t ap fè l? M pa kwè. M pa kwè. Paske soti sa pa t bon. Se pa paske l pa bay verite non, men li pa t oblije. Kit sa l te di sou Anie Alerte, ki se yon verite. Gen moun ki pa konprann soti Darline sou Anie an, men li pa t oblije fè l. Menm jan Anie tou soti l te fè sou Bedjine, sou Esther, li pa t oblije fè l paske sa se iresponsablite staff. Paske si w gon manaj, yon moun k ap jere w. Paske m toujou di sa, ou wè yon atis, li ka dezòd, li ka gen tout pwoblèm. Men sa fè fò l gen bon moun ki nan staff li, ki ka di zòrèy li oubyen lè l pral di yon bagay, l pral fè yon bagay pou l gade l, pou revize l avan ke l al fè l, oubyen avan ke l al di l. Si Darline te gon bon staff, soti l te fè a l pa t ap fè l. Sitou nan kesyon fanm nan HMI, paske w nan HMI la w se fanm tou. E gen de nèg ki te ka pa sou bò w, ki wè talan w, k ap sipòte w pou talan w. Men imedyatman ou fè soti sa, se kòmsi w bat lestomak. Men si entèl bay, entèl bay, kisa w ye ou menm pou w pa bay pou w ap bat lestomak? Enben nou pral bòykote w. Tankou dènye mizik Darline nan ki se Mwen renmen w, se yon bèl mizik. Men konbyen moun, konbyen animatè nou tande k ap jwe l? Konbyen moun nou tande k ap pale de mizik sa? Menm fanatik yo tou. Nou tande y ap pale de Darline Desca? Di m non. Depi kilè nou tande Darline Desca afiche? Li kanpe l di l ap travay albòm, l ap fè ti kanpe sou jwe, m pa kwè. Se deklarasyon Darline nan k blo Darline. Lè w se atis, staff la enpòtan. Trè enpòtan. Ok, mwen menm, m se youn nan fanatik Darline, se yon fanm ke m renmen. Se yon atis ke m renmen, se yon bèl chantez ki fè bagay. E Darline se yon bèl chantez ki fè bagay. Men jodi a la, Darline e pa nan pale anpil la. Pale anpil la jodi a la, se Bedjine, se Annie, yon degre mwend Rutshelle Guillaume. Pandansetan, si se moun yo pa pale de Misty Jean, yo pa pale de Tamara Suffren, yo pa pale de Choumi, m ka konprann paske moun sa yo fè ti kanpe. Men Darline ap pwodui. Yo pa pale de Darline. Yo pa ret sou mizik Darline yo. E mizik Darline yo pa bon, yo pa bon. Epi gon lòt bagay tou. Fòk Darline, Darline pa sipoze ap vasiye konsa tou non papa. Wi, ou se yon bèl chantez, ou gen kapasite pou fè tout jan, tout stil, men fòk gon kote ou branche. Sa ka ou rete lè w wè Darline ba w yon afwo, apre l ba w yon konpa, apre l ba w yon lòt stil mizik, ou vin bwouye moun yo. Ou di w se ou queen afwo a, ou se diva konpa, ou se dis, ou se de tanzantan ou ba moun yon grenn bagay. Se pa bon, yo pa bon men lè w bwouye fanatik yo e ou pa gon staff ki solid ansanm avè w, li pa ka bay lòt rezilta ke sa l ap ba w la Darline Desca. E m panse ou sipoze pran sa kòm egzanp, jan de soti sa yo, fò w reflechi byen avan ke w fè yo. Paske lè w nan etchemay, gen de bagay menm lè se verite yo ye, fè ti kanpe, paske w still nan etchemay.